So man, ou konnen fè m pa anvi ret nan kay la man. Baz, m ap pale avè w man, ou pa janm reponn mwen baz. Sa k pase? Ah monchè, ou fè m ap doute baz. Ah pa kipe m monchè, pa kipe m baz. M ap viv nan kay la avè w man, ou fè m ap doute papa. M ap pale avè w, ou pa vle pale avè m. E sa gen plizyè jou, lè w soti, ou pa rantre souvan, kòman bagay sa yo menm? Hein, kisa k pase? Mesye, m pa konprann Raya. Raya tèlman ap anmyade m ekri ansanm avè m, li pa menm ban m tan pou m dòmi. Mwen m pa konn depi kilè Raya te rekonèt mwen, kilè li te gentan gen tout lanmou sa yo pou mwen, tout lannwit, tout lajounen, a ou gen pou wè li k ekri m la. Ni lannwit ni lajounen se mwen Raya. Ni minwi Raya ap sonnen telefòn mwen. Franchman menn. E m pa wè mwen menm ki pral renmen avè Raya. M pa t renmen Raya. Se kòm lide Flo di m fò m fè l peye bouch li, m vle fè l peye bouch li. E jan l vini la m wè l sou damou. Yo, zanmi m pale konprann bagay menn. Sa k fè w ap doute paske w gen yon ide mal nan tèt ou, yon bagay, so, lespri w pa anpè? Kisa, kisa m gen ankò? Non, wè la kounya, ou pa t konn pale di konsa. Ou vin la m ap plenyen, la ap plenyen menn, so, ou pa rantre nan tèt mwen la menn. Mwen pa t konn pale di konsa avè l baz. Ou chanje konplètman avè m. Kisa, kisa, kisa m fè pou pa wè? Premyeman, menm vini la ankò, w ap mal reyaji avè m, mal pale, tout bagay sa yo. Aprè aksyon sa w te fin fè la menm, sa di w panse m ta pou m pale byen avè w? M pa ensan, men m pa moun menm. Sure, m santi, wè la, m ta santi m byen anfòm, m ap chat, m ap bay fanm nan. Wè wè bagay la, m santi m tankou m te izole, izole nan kò m pou kò m. Paske chak lè m wè w, m sonje fanm mwen. Sa k ap domine m nan, m pa annik avè fanm nan, m pa wè m bagay. So, yo! Fè m leve bò kote w la, wi man. Men non, eseye konprann baz. Men fò eseye konprann baz. Konprann kisa? Kisa m konprann baz? Ban m di w baz. M chwazi ba w verite. E pa vre? M ap pale avè w, premyeman sa m te di w. M di w a, piga sa Yo zanmi, zanmi, nou pa sou bay sa. Nou pa sou bay sa, m poze bagay. Kounya ou vle pou m konprann sa w di m nan la. Mache fè landjèz tankou m di l landjèz, menm si se gason yo menm. So, san bay, kòmsi m te ka di machann lèt, bagay sa yo, so, gason yo menm, mache fè landjèz sou zanmi w, ou vle pou m konprann bagay sa yo, zanmi. Yo, chèf. E pa fòt mwen menm. Yo pa pale avè m tande zanmi. Kèt. Landy di m tout sa l di m fè yo y ap mache. Bon, kanmenm, m ap eseye. Depi Landy di m y ap mache, wi y ap mache. Li di m m ap pase pou li. Ok. Piske li di m kote l prale a la fò m pran avèk sa k nan men m nan. Li di m tout bagay ap mache. Alex dad, zanmi fèt deja, Mito, se travayè. Ok. Sa deja fèt. Ok. Tout sa l di m fè, m pral fè yo. Depi se li k di m sa, sa ap mache. Paske m kwè nan Landy. E pa m konnen ki t ap manje nan fatra, ki t ap dòmi nan lari avanse a? Se ou menm sa? Jan m konnen w te sal. E gad kòman w vin bèl ti gason, w vin fre. Wi, ou byen di wi. Ou konnen m t ap manje nan fatra, manje nan basoul. Men gras a Dye, m p ap manje nan basoul ankò. Se nou menm konsa. Nou toujou ap pran lepase a moun pou nou mete nan prezan. Sa vle di m ka di ou blese m avè sa k te gentan pase yo. Men bagay konsa pa regade w. Gras Bondye m t ap manje nan fatra, Bondye chanje lavi m. Oke? Epitou, kiyès ou ye? Yo, wè sa la menn. Depi w rive yon kote konsa, gade men. Ski, ski, gangster, gangster li ye frè. Ay gen gangster li ye, mwen m pa jwe sa papa. Non monchè. Pa bay vye kou lepè monchè, blòdè monchè, jere prestans ou monchè. Oh, pa fè sa mwen, wè m pa sanble a lepè mwen. Non m pa di sa men. Waw E m lakay mwen bon. Bon sa pou m fè la. M santi m gen yon lòt fòs, kounye a m pral fè travay Landy ban m fè a, epi tout bagay tèt frèt. Bon Landy, sa k fè w konsa menm? M pa konprann poukisa w di sa. Ou pa wont? Kòman wont la? M vòlè? Kòman, kòman chè la, banm fè w ti kanpe nan lonbraj la. Pou mizè fè l deja pase avè w, ou kite nèg la epi nan eta sa w mete l? Kèt, banm di w yon bagay. Ou wè sa w di a? Ou pa konn sa w di a ditou. Di m kiyès ki renmen mizè? Non, banm di w. Nèg la voye pran w Ayiti, sa w kòmsi sa w pase devan m. Pou jan w te ye e kounya gad pou jan w ye. Vwala, m s on bèl fanm, nòmalman fò l te panse pou mwen. Men imajine w byen cheri a, m pa ka rete nan mizè. Ok, m pa ka rete nan mizè. Kiyès ki gen miz, kòmsi ki konn mizè la, ki bay mizè la rekonesans? Non, m pa ka ret nan mizè. Yon fanm tankou w wè m sanble mizè? M pa sanble mizè cheri, pa fè sa. Ah, ou pa bezwen konn kiyès m ye. Kounye a e nan madanm moun ou ye? Ou ka redi sa w di a ankò? M mande w si e nan madanm moun ou ye kounye a? M pa konprann. Kòman m nan madanm moun nan? Enben kontinye non. Si e nan madanm moun w ap mache ou mèt kontinye. W ap jwenn sa pou w jwenn nan, tande. M pa konprann. Ou wè m nan wout mwen, w ap di m e nan madanm moun ou ye. Poukò? Sa manzè di la, m nan madanm moun? Franchman m pa ka konprann sa. M pa ka konprann sa li di a la. M pa ka konprann. M pa rekonèt fi a ni an pik ni an peti pou li vin parèt sou mwen konsa, li vin moute sou mwen, li mande m nan madanm moun. Fò m al fò m konprann sa k pase a. M pa ka konprann non. Fanm, kòman nou ye konsa? Ou te a nèg la l ap soufri avè w, li fè tout sa k posib pou l fòme, pou l mete w jan ke w ye a. Petèt ou jwenn yon lòt moun, w ap devalorize l konsa, li pa fè sans. M pa devalorize l non, m di sa ki reyalite. Dayè, mwen jwenn yon gason total kapital k ap depanse pou mwen, ya, m mache pòs mwen, paske m pa ka viv nan mizè, ok. Men ban m di w yon bagay, yon moun ki kwè nan lanmou la rive fè siksè. Paske ou sèlman wè yon moun, depi yon moun wè ti bout la, li gentan pran 50 pousan. Zafè pa ras. Ban m di w yon bagay, sa k rele lanmou an? Ban m di w, ou pa konn bagay sa? Depi sou tan ansyen granmoun yo, lanmou san lajan pa fonksyone, lajan san lanmou pa fonksyone. Sa vle di, nan nèg sa m jwenn toulède, ni lanmou ni lajan. Bon, m pap di w non, ni m pap ba w manti. Paske m konnen yo konn di m, tou nouvo, tou dous. Fèk plase nouvo, w ap jwenn sa. Fèk renmen nouvo, w ap jwenn sa. Men pi devan, w a sonje fè l deja te Pa gen. Antoulèka, ou konn sa m ap di w, kòm ou wè fè l deja bon pou ou konsa, ou gen sè, ou gen fanmi, bon, ou gen manman tou. Konsa tou, si w pa ta jwenn youn nan fanmi w yo pou li, ou ka fè l avè l tou paske gason a gason fè l kounya. Mèsi pou tout sa w di yo. Yon lè kanmenm, l ap wè nan ki nivo fè l deja te renmen l. Paske m konnen yon moun toujou renmen yon moun tankou ki gen yon fwaye deja paske li p ap depanse. So, Ti kòb ameriken sa pa anyen. Nèg la kou l fin pase anvi a, l ap wè kote l ap lage l. Antouka, mèsi pou sa w di yo, Landy. Pou sa m fin di l la, kaka pa ka pa bouyi nan vant li. M byen kwè kaka ap bouyi nan vant li la. Men antouka, yon nèg m konnen k ap manje nan fatra. Gad kouman ti gason an vin chanje, li vin bèl ti gason. M santi m ta rayi ti gason an wi. Antouka, ban m sere pou lòt jou. Mesye oo, gad sa lide mete m kanpe la li pa janm vini menm. M pa renmen lè Flo ap fè m sa non. M pa renmen lè l mete m kanpe nan lari epi l pa janm vini an. M pa renmen sa. Ok. Ebyen, dat m ap tann ou la. Dat m ap tann ou la. Actually, mwen te reta nan wout, so, konnen. Machin mwen te arive deranje nan wout lan, so li pran anpil tan. Kèt, sa vle di ou pa pot bagay la pou mwen? Sou la e kòkòt. Ou konnen machin nan deranje, so ta e kòb sou la, yon ti kòb pou w ta ban m pou m ka pran yon taksi pou m ale. Kèt, si m bezwen kòb sa cheri, sa fè m mal. Hey, erè a pa sot nan mwen menm, ok? E kòman m te ka di w, tout sa k fèt se pa pou yon byen pou mwen, m pa konn ki aksidan m ta pral fè jodi non, so erè a ou konnen trè byen m gen kòb, jis m pa ki t al labank, machin mwen deranje. Ebyen ok. Wè bagay sa, ni m pa ka kenbe l. Fè l deja twò bon nèg. Fò m ta fè l konnen, menm lè lide se patnè m li ye vre. Si m rekonèt lide, se li k pran madanm fè l deja. E fè l deja se bon zanmi m. Tou de nèg yo zanmi m. Men fò m fè fè l deja konnen madanm li kite li pa pou yon dyaspora vre. Menm lè lide gen Gen ti algo vrèman, men lidè pa dyaspora. Fòm ta fè fèl deja konnen bagay sa menm. Men fanm Pou sa fèl deja di pase avè Landy. E m pa men m pa gen kontwòl fèl deja. Kounye a e kote m pral jwenn li an wi. Rayak te di m li kwaze avè l yon fwa, li pa janm di m anyen ankò. Antouka, fò m chèche gen kontwòl fè l deja pou m esplike l bagay sa. Bagay sa pa senp. Non. Fò m ta esplike l men. Enben oke, m pa gen pwoblèm. Mwen m avè w nou pa ka gen pwoblèm. M gen sèlman 100 dola la pou m al gen yon bagay si enpòtan. M ap prete w li, lè w al dèyè kòb la labank, pou w remèt mwen, aprè sa, sa m te mande w la pou w ban mwen. Bebe m dakò, sa pa pwoblèm cheri, sa pa pwoblèm ok. Enben ok. Enben ok, pa gen pwoblèm. Waw, mèsi anpil m apresye sèvis ou.